Hey guys, kòman nou ye? Kòman nou ye? Nou di nou welcome e byenveni sou Papito Media Digital. Jodi a, kote ke nou vini avèk yon tutoriel ki vrèman enpòtan, kidonk nou n ap fè l trè rapid, nou p ap pèdi tan. Ebyen, nou vle tout moun konnen jodi a la kòman nou kapab kache kantite abòne nou genyen, kòman nou kapab afiche nonb dabòne nou genyen, ebyen tou kòman nou kapab mete kantite dabòne nou genyen yo vizib, oubyen kote ke nou kapab pa afiche kantite dabòne nou. Jodi a nou vin montre ou kòman ou kapab kache kantite abòne ou genyen, paske nou konnen byen dèfwa ou gen yon kantite abòne ki vrèman minim, ebyen lè yon moun wè kantite dabòne a, li fè stil sou ou, donk li kapab di ou pa gen anpil abòne, donk m gen plis abòne ke ou menm. Ebyen tout moun toujou bezwen konnen kòman ke w ap bouje sou YouTube lan, tout moun bezwen konnen ki kantite abòne ou genyen pou kapab swiv ou. Donk, jodi a, nou vin montre ou kòman ou kapab kache kantite abòne ou genyen. Wi, vrèman, se kache, paske se kreyòl n ap pale vrèman, vrèman kòman nou vin montre nou pou nou kapab mete nonb dabòne nou genyen yo envizib. Kote ke nou kapab kache kantite dabòne nou genyen, ebyen, lè nou vle mete, lè nou vle afiche l, nou kapab afiche l, ebyen nou kapab pa afiche kantite dabòne nou genyen. Ebyen guys, ann ale tousuit, nou p ap pèdi tan, ann monte sou Chrome, n ap monte sou Chrome. Paske nou tout ap travay pou nou tout kapab gen yon demen sipè, ok. Byen, ok, e tou senpleman, n ap ale sou Chrome, lè nou fin monte sou Chrome nan, n ap ale sou youtube.com, ok. Nou monte, si potko gen youtube.com sou li, w ap pese www.youtube.com, ok. Yon fwa ke nou monte sou youtube.com, n ap ale nan 3 ti pwen anlè yo la, n ap pral mete l sou vèsyon òdinatè. Men kidonk sa, m nan sou vèsyon òdinatè deja, m ap dezafiche l pou n refè l. N ap pral mete l sou vèsyon òdinatè, n ap klike la. Ebyen, n ap fè sa trè rapid. Ebyen, ok. E n ap pwofite di tout moun, tout atis yo k ap travay sou YouTube la, n ap di tout moun yo ki nan kay la, nou di yo bon travay, ok, siksè, ok. N ap prale egzakteman nan logo chanèl nou an, kidonk nou ka ba l zoom. Yon fwa ke nou mete sou vèsyon òdinatè, nou kapab ba l zoom. N ap klike egzakteman sou logo chanèl nou an. N ap klike sou nan ti foto an. N ap klike sou li. Ok, e yon fwa ke nou klike sou li, n ap prale nan YouTube Studio, ok. N ap klike nan YouTube Studio. N ap fè sa trè rapid pou kapab gentan aprann fè l, ebyen pou al fè sa, ebyen, pou kapab montre, pou kapab kache abòne w jan w vle. Paske gen moun k ap pirate kont moun la, yo pirate kont moun yo anpil, paske moun nan swiv ou, li wè konbyen abòne w genyen, ebyen li tou pirate kont la. Ok, n ap prale egzakteman. Tousuit n ap desann anba. Wè la, n ap desann anba. N ap prale nan ti senbòl sa ki fèt tankou se yon ti krikè, oubyen fèt tankou se yon ti wonn ki wè m nan, n ap klike sou li la. Yon fwa ke nou klike sou li, n ap prale la, n ap prale nan chèn. Nou klike nan chèn. Lè nou fin rive nan chèn, n ap prale nan paramèt avanse. Nou klike la nan paramèt avanse, epi n ap pase men nou sou li, n ap monte l. La, n ap pral jwenn, la li di nombre d'abonnés. La li di nombre d'abonnés affiché. La kidonk, tout abòne yo genyen yo afiche. Si ke ou bezwen dezafiche yo, w ap klike sou li. Egzakteman, w ap retire kòch a, w ap dekoche l. Ebyen, w ap monte la, w ap desann. Ebyen, n ap prale nan anrejistre. Ebyen, nou gentan la, tout abòne yo gentan pa afiche. Menm si yon moun te monte sou chanèl ou pou t al verifye ki jan ke w ap bouje, kidonk li p ap jwenn kantite dabòne ou afiche. Ann fè l rive pi lwen.